ale nan 13èm kesyon. Kiyès nan nou ki, I'm gonna close my eyes, guys. Kiyès nan nou ki pi renmen Pamo Love? Really? Bonjou tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen se Pamo Love. Mwen se Abi. Mwen se Alia. Jodi a nou vini avèk yon lòt ti videyo pou ou menm ankò ki toujou ap gade nou, ki renmen nou, k ap sipòte nou menm avèk timoun yo. Nan ti videyo sa jodi a, m ap pwofite di tout moun ki te deja abòne, mèsi anpil anpil, mwen renmen nou anpil. Kontinye abòne, kontinye share videyo mwen yo, kontinye pataje li avèk fanmi w, zanmi w, konsa chanèl la ap grandi, m ap kontan anpil. Nou prèske rive, so pa ezite ede nou guys, ede nou, nou bezwen èd ou, san ou menm nou pa ka rive. Se konsa n ap fè videyo pou nou. Èske nou pa kontan wè Abi avèk Alia? Si nou kontan wè medam yo, pa bliye like videyo, pataje videyo a, ankouraje timoun yo, se ti ayisyèn yo ye, y ap fè efò. Please, ankouraje timoun yo pou nou silvouplè avèk yon like, share li epi share li epi kite yon kòmantè nan videyo a pou nou. Nou genyen 15 kesyon jodi a. 15 kesyon danble nou pral rantre nan yo. Timoun yo prè pou yo reponn kesyon sa yo pou nou. N ap fè videyo a an kreyòl, timoun yo pral reponn kesyon yo. Si ou menm ou renmen timoun yo, pa bliye m di w sipòte nou anpil. Paske timoun yo renmen Ayiti, yo renmen pale kreyòl, yo renmen tout moun k ap swiv nou. Menm lè yo pa fò nan kreyòl, men ou toujou wè y ap fè efò pou yo pale kreyòl. Pa bliye, pa bliye abòne. Se sa nou plis bezwen pou chanèl lan kapab grandi. Epi, let's go! Yeah! Hey! Premye kesyon nou gen pou Abi avèk Alia. Sa vle di toulè de moun ap reponn an menm tan. Ki laj nou? Mwen se 6 an. Mwen se 8 an. Ok. Kiyès ki renmen pale plis? Mwen. Alia. Ah, nou ka, nan, nou men, ok, ok, nou kapab wè. Kiyès nan nou ki pi entelijan? Mwen. Alia. Ok. Kiyès nan nou ki pi renmen lekòl? Mwen. Abi. Oh, sa vle di nou wè diferans lan, gen yon moun ki pi entelijan, gen yon moun ki pi renmen lekòl. Sa vle di, gen diferans lan antre entelijan, lè yon moun entelijan, epi lè yon moun renmen lekòl. Ok, guys. Nimewo 4. Kiyès nan nou ki pi dezòd? Mwen. Alia. Hey, ou pi dezòd, Lili, right? Wi. Ou konsyan ou pi dezòd. Wi. Hey. Nimewo 5 kesyon nou gen, kiyès nan nou ki pi sansib? Abi. Mwen. Oh, Abi pi sansib. Well, that's nice. Kiyès, sizyèm kesyon, kiyès nan nou ki pi renmen chante? Mwen. Oh, sa vle di toulè de moun renmen chante. Se pa vre? Wi. Hey! Kiyès nan nou ki pi renmen danse antre nou de a? Mwen. Hey, kiyès nan nou ki pi renmen danse? Abi. Yeah, Abi pi renmen danse. Abi renmen danse anpil. Sa nou konn sa. Ay, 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 men kesyon. Kiyès nan nou ki pi renmen goumen? Mwen. Alia. Men renmen goumen. Eh? Nevyèm kesyon. Kesyon sa pike, pi se sa boule, boule, boule. But guys, you have to answer that question. Oh no! One, two, Oh, Jesus. three! Oh, Jesus. Kiyès nan nou ki, kiyès nan paran nou nou pi renmen? Kiyès? Mommy or daddy? Mwen renmen papa mwen. Hey! It's your turn, Abby. Oh, Jesus Christ. Come on. Come on, come on, girl. Oh, mwen renmen papa mwen. Mwen renmen manman mwen tou. Ah! Mwen tou, mwen tou. Hey, hey, hey. M pa di anyen non, papa. I don't even say nothing. Ou di ou pi renmen daddy e ou renmen mommy tou, right? Wè. Ok. 10èm kesyon, guys. Kiyès nan nou ki pi renmen zanmi? Mwen. Really, Lily? Yes, I got them in another class. Wow. E kiyès nan nou ki gen plis zanmi? Mwen. Alia. Ooh, Lily, ou gen plis zanmi. Wow. Kiyès nan nou ki toujou al dòmi avan? Mwen. Yasmine Abi, ou se yon ti lougawou. Woy. Mwen rive nan 13èm kesyon. Kiyès nan nou ki, I'm gonna close my eyes, guys. Kiyès nan nou ki pi renmen Pamo Love? Really? Sa vle di tou lè de moun renmen m? Love you too, guys. You too. 14èm kesyon, guys. Kiyès nan nou ki, kisa nou plis renmen de mwen? Ali ap reponn avan. Mwen renmen about Pamela, se makeup li, cheve li. Wow. What about you, baby? Mwen renmen lè li fè makeup li, mwen renmen tèt li, and mwen renmen lè li fè manje li. Woo! Good. Oh my God. 15èm kesyon pou nou, guys, ki se dènye kesyon nou genyen. Kiyès nan nou ki fè m pale pi plis nan nou de a? Mwen. Ooh, Lili, oh my goodness, that's my girl. I love Lili so much. Mwen renmen Lili anpil. Men, ti dezòd anpil. Right, Lili? Dezòd anpil, anpil, anpil. Se te 15 kesyon sa yo nou te genyen, guys. Si nou bezwen pou nou kapab reponn plis kesyon pou nou, nou ta anvi konnen plis de ti medam mwen yo, kiyès nan ti medam mwen yo ki, kisa nou bezwen konnen anplis? Kiyès nan yo ki pi bèl, plis konn abiye? Gen lòt kesyon toujou ke nou ka poze. Konnen nou pa ka fè videyo twò twò long. Si ou renmen timoun mwen yo, sipòte yo pou mwen avèk yon like, kòmante, subscribe, share, comment. Timoun yo renmen nou anpil, timoun yo renmen Ayiti, timoun yo vle pale kreyòl. E pa vre, guys? Wi. Nou vle pale kreyòl, nou ta renmen pale kreyòl. Lè yo demwazèl konsa yo kapab vin gen chanèl pa yo, n ap deja konnen yo. Y ap gen chanèl pa yo ki se yo menm, lè sa m pa bezwen akonpaye yo pou yo kapab fè. Ki pral vin pèmèt ke, kòmsi yo santi Ayisyen ap ankouraje yo, Ayisyen ansanm avèk yo. Paske ou wè, depi yo tou piti, ou pa jwenn sa osi fasil. Lè timoun yo fèt isit pou yo renmen kilti yo, yo renmen kreyòl konsa, malgre yo pa konnen Ayiti. Se nan fason sa n ap di tout moun, silvouplè, silvouplè, si nou renmen timoun yo, espesyalman se pa pou mwen, pou yo menm k ap fè efò ki vle pale kreyòl, e nou wè yo konprann kreyòl, right? Sa di ke, pa bliye, pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Menm si m konnen YouTube p ap ban nou aksè pou nou kòmante nan videyo sa avèk akoz timoun yo ki ladan l nan. Men silvouplè, pa bliye abòne avèk chanèl lan. Nou mèt pataje li tou e patou. Pa gen pwoblèm, pa gen anyen ki pral deranje moun nan videyo a. Timoun yo se timoun yo ye. Ankouraje yo ansanm avèk yon like pou mwen silvouplè. Silvouplè, wè nou sipliye nou pou nou kapab fè sa. Se yon fason pou chanèl lan kapab grandi, pou nou fè anpil moun konnen de timoun yo. Silvouplè, silvouplè, mwen renmen nou anpil. Pase yon bòn sware, yon bòn jounen, sa pral depan de ki lè w gade videyo a. Nou prale, n ap di tout moun. Bizou! Mwa!